Bonjou, bonswa tout zanmi Dadsou yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk Dye, tout bagay byen pou nou, e menm ke nou wè m pat poste, mwen te toujou ap panse ansanm avè nou. E m di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, mèsi avèk chak grenn moun ki kite kòmantè yo, genyen pa kite kòmantè anba videyo, men ki toujou ap ekri m sou Messenger k ap di yo wè m pa lage anyen, kisa k pase, èske m abandone, non, Dadsou pa abandone, Dadsou toujou ap panse pou nou, se jis tan ke m pat genyen pou m te lage kèk videyo pou nou. Ebyen jounen jodi an, Dadsou vin avèk yon resèt pou nou, resèt sa se pwavwon woti. Pwavwon woti ke m pote pou nou an, mwen fè li nan fason pa m, Mwen fè li nan fason pa m e m espere ke nou ap enjoy nou, n ap renmen l. Mwen fin fè l e mwen renmen l, mari m renmen l e m espere ke nou menm nou ap renmen l, nou kapab fè l pou fèt, pou maryaj, nenpòt sikonstans la nou kapab prepare pwavwon woti sa. Ok m pote pou nou. Mwen pa vle pale twòp paske nou ti jan ta. M pa vle rete twòp. M ap jis kite nou swiv videyo a. Men avan ke mwen kite nou swiv videyo a, m ap ba nou kèk esplikasyon de a kisa ke m prepare l. Pandan ke m ap rache pwavwon an, pou m retire tout grenn yo, tout anndan pwavwon an, n ap swiv jan m ap koupe pwavwon an. Ebyen nan gwo bòl blan nou wè a, se poul san zo. Poulè san zo nou konn wè chè poul yo, se yo menm ke mwen pran, mwen fin netwaye l, mwen marinen l, epi mwen rache l an filè, mwen mele l ansanm avèk vyann krab, nou konn wè vyann krab yo, anndan krab lan, nou konn wè jan ke yo ye, ebyen se yo menm ke mwen pran, mwen mele l ansanm avèk poulè san zo a, ke mwen vin fè yon fas ansanm avèk li. Lè mwen fin fè fas la, mwen mete l byen gou, met ti piman, ti asid ladann, mwen fè l gou, men m pa mete twòp sèl ladann paske mwen pral ajoute fwomaj ladann, mwen pa mete twòp sèl. Ok, nenpòt lè m gen dwa fè, m ap fè yon resèt ansanm avè l ankò, m ap montre nou jan ke mwen te prepare fas sa. E n ap wè m gen shrimp lan. Shrimp lan mwen genyen an, mwen te bouyi l avèk yon ti epis, yon ti dlo. Mwen te toufe l, mwen jis kite l kòmsi l fè yon 5 minit bouyi, apre sa mwen te koule l, mwen pran shrimp lan, men ti dlo k te ladann nan mwen pa kite l seche, mwen pran dlo a pou m te kapab prepare yon krèm ansanm avè l pou mwen fè e pwavwon woti sa. Krèm nan mwen te prepare ansanm avè l la, m ap vini avèk videyo a pou nou, pou m montre nou jan ke mwen te prepare krèm nan. Mwen pa t bezwen sòs bechamèl, mwen te fè krèm nan yon lòt fason, e se sa k fè ke mwen te itilize dlo ke m bouyi shrimp lan pou m kapab jwenn gou a. Ok, se cheese lan ki nan lòt bòl lan nou wè ki an jòn nan. Apre sa mwen gen kawòt, pòmdetè epi zonyon. Mwen genyen ladan ni. E resèt la, li vrèman gou, li te vrèman bon, m te satisfè de li. E m ap mande nou kapab yon dimanch, yon fanmi, zanmi ap vin lakay nou, nou gen dwa jis prepare l. Ok, nou prepare l. E n ap di m si e nou te fè l, a kisa nou t ap manje l, mwen menm mwen te manje pa m nan konsa. Mwen te manje pa m nan konsa, nou menm n a di m, si se nou menm ki te fè l, a kisa nou t ap manje l. Ok, cheri m yo. N ap gade, n ap wè jan ke mwen aranje pwavwon an, jan ke mwen mete pwavwon an nòmal, e nan pirèks lan. Epi, anndan pwavwon an, mwen mete yon moso zonyon, yon moso pòmdetè, yon moso kawòt. E n ap wè pwavwon yo, e kawòt yo, yon ti jan piti avèk pòmdetè. Se vye, se ti zonyon piti yo, sa yo rele baby yo, avèk pòmdetè baby yo m te genyen, ke mwen fè l epi m fann yo an de. Si w gen lòt pòmdetè, ou gen lòt zonyon, ou kapab fè l ansanm avèk li. Nou wè jan ke m mete l ladan l, jan ke m aranje l. Epi sou kote a pa ladan l, ke mwen vin ajoute shrimp lan. Mwen di nou si w ka fè, si w a fè l, mwen menm se konsa mwen te vle l. Mwen fè l, men si w a fè l, ou ka fè l avèk. sa ke w renmen, a sa ke w vle. Kawòt mwen avèk pòmdetè, m pa t kuit yo. N ap wè sa ke m pa kuit yo. Mwen jis mete yo kri ladan l paske mwen, zonyon an pral ban m dlo, pòmdetè a ap ban m dlo, pwavwon an ap ban m dlo, e shrimp lan, ak ou konnen m pa t kite l seche, li pral jete dlo. A di se dlo sa yo ki pral kuit pòmdetè lan, ki pral kuit kawòt la. Ok, n ap swiv. Sa se krèm nan ke m te prepare. Se li k nan ti chodyè a. Se li m te prepare. M ap moutre nou, m ap vin avèk resèt la pou m moutre nou li. Kijan ke m te prepare l depi m pa bezwen sòs bechamèl, men kijan m te prepare l. N ap swiv ansanm avè m. Nou wè jan ke m mete l, nou wè jan ke l ye, ke mwen fin mete tout sa ke m mete epi m kouvri li avèk krèm nan, mwen kouvri l. Ou kapab, si w vle, ou kapab fè sòs bechamèl. Ou kapab prepare sòs bechamèl si w vle. Mwen menm, mwen pa t bezwen. Ok, l fin mete, kounye a m kapab mete yon lòt kouch ankò. Lè m fin mete fwomaj lan, mwen kapab ajoute yon lòt kouch. Lè m di lòt kouch lan, m kapab ajoute yon pwavwon sou li. Ok, m kapab mete pwavwon sou li ankò. N ap wè ke m mete wouj, vè, wouj, vè. Ou kapab mete koulè w vle. Si m te vle, m te kapab mete lòt koulè, plizyè koulè. Men m te fè l avèk de koulè sa yo sèlman. An nou swiv ansanm avè m. Ok, n ap gade jan ke li ye la. E jan ke mwen sot mete fas lan ladan. Mwen ajoute fas lan, kounye a la pou m retounen mete pwavwon ankò. Ou fè l pa etaj, a di tankou sa la, m prepare l pou 4 pèsòn. Ok, m prepare l pou 4 pèsòn. E ou jis pran nou manje l. N a di m ak kisa nou t ap manje l. Èske nou t ap fè l tankou anbègè? Èske nou t ap pran ni avèk bannann? N a di m ak kisa nou t ap manje l. Men mwen menm mwen te manje pa m nan konsa, l te vrèman bon. M fin manje l epi m bwè yon bon ji dèyè l. Mwen te manje, n ap wè ke mwen retounen mete krèm nan sou li ankò, jis pou m kapab al ajoute kèk lòt bagay. Mwen fè etaj lan pou m mete l. Lwil oliv la nou te wè m genyen an, e mwen te genyen l se pou si ke m ap gen bezwen. Men ou menm ou si w vle ou kapab ajoute, ou kapab pa ajoute lwil la. Men m te ajoute yon ti lwil, men m pa t mete l twòp, nou pral wè toutalè. Mwen pa mete twòp ladan l, m te jis wouze kawòt lan, zonyon, pòmdetè nou wè m mete sou kote yo. Mwen mete sa yo sou kote jis pou li plen, pou l fè asyèt lan pi bèl. E y ap tou kuit tou, y ap manje. Y ap manje tou. Ebyen se pou sa ke m te fè l. Ebyen cheri m yo, m byen kontan pataje ti resèt sa ansanm avèk nou. Mwen byen kontan e tounen avèk nou ke m te konnen nou t ap soufri anpil. Ebyen mwen pote ti resèt sa pou nou. N a di m kite kòmantè nou, di m sa nou panse de li menm. Di m èske resèt li te bon. Si ou fè l, sonje vin di m kòman sa te ye, ke m ap toujou vin avèk lòt resèt ki diferan pou nou. M ap toujou vin avèk resèt ki diferan, diferan. E lè w fè l nan si w vle ou kapab ajoute pòm e tomat ou kapab ajoute. Mwen m pa t mete tomat la paske tomat bay twòp dlo. Se sa k fè ke mwen pa t mete tomat ladan. Men si w anvi mete, ou kapab mete tomat ladan. Nou wè jan ke mwen mete anlè a ke pou mwen fè ti deko a. M fè ti dekorasyon an, mwen mete li. Lè m pral mete l anba fou a, mwen pa kouvri l. Ok? Si m kouvri l, l ap ban mwen, l ap ban mwen twòp dlo. Se sa k fè m pa kouvri l, paske m konnen mwen di nou, mwen te site tout sa k ap fè dlo yo pou nou. E se konsa. Ebyen, cheri m yo, enjoy nou avèk ti videyo sa. Ke m vrèman fatige, sa k fè ke m, menm ke m konnen m pale anpil tou. Men enjoy nou avèk ti videyo sa. An nou swiv kòman final la ap ye avè m. Sa se ten ke mwen mete sou li, mwen jis ajoute yon ti ten sou li. Ok, si ou pa gen ten, ou gen yon lòt bagay ke ou kapab ajoute sou li, ou kapab fè l. Mwen menm te jis vle ten an, m te anvi pran ti sant ten an ladan, ti gou ten an ladan. Se sa fè ke mwen te ajoute l ladan. Ebyen cheri m yo, se la ke m mete fen avèk videyo an. N ap wè nan yon lòt videyo. Pa twò lontan, m p ap kite nou soufri konsa ankò. Ebyen, n ap swiv fen an, cheri m yo. A la pwochèn. Bizou, bizou, m renmen nou anpil. Pa bliye voye fanmi w, zanmi w abòne avèk chanèl la pou plis videyo.